antre, jedi l ye tonton. Wè, di m ki bò randevou a ye jedi. Bouyon gous ba. Wè. Pa gen jwèt non la. Gous ba l ye tonton, jedi, epi gous ba rekòmanse chak dimanch maten, soup joumou. Bon, wè, m pa konnen kote misye ye a la, m pa konn sa l ap fè, mwen m pa lwen, m pa lwen soup joumou an la papa. Depi lè fanm Latibonit lan te ban m dyare a, a di alalo a, chak samdi m pran l gous ba. Ou pran l gous ba, ou fini wè. Di alalo a. Lè samdi. Ay fanm Gonayiv pa konn fè manje, m di tou papa, si m di w konsa, yo gen pou yo fout ou yon kout tiwèl ki Gonayiv. Y ap ba w kout pèl. Gonayiv pa konn fè manje. Pa konn fè manje. E toutan Mateli ap kouri pou lalo Sofia ye. Sofia e fanm Gonayiv li. Sa vle di kounye a la, menm ble ap kwit yo met piman ladan. Yo met piman ladan. Non yo ka met piman wi. Ou pa ka tande. Poukisa w ap kwit yon ble? De ki fanm w ap pale? Gonayiv. Wè, ok, tou bi kontinye. Li ba lè pate. Bonjou, mwen m pa pè yo mwen menm. Mal Mibalè nan baba pwosperite pou love yo banm piti w ap pale moun Mibalè mal. Pa fout. M pa gen fanm lòt bò latè m 8 an de sla. 8 an de sla wi. Wi, ou te gen yon fanm lòt bò a. Bò kay Ti Wil. Wi. Bò kay Gary. Zòn Ti Kalin. Ti Kalin e Senmak monchè. Ah tonè ah. Ou konn pale sa w mèt fout boudò la. Sa m di w la monchè. Ok ok e sa e sa. Kisa kisa E sa e sa. A pa m di w wa kounya sa pou m fè avè w kounya la. Ou pa byen fè anyen ou pa byen fè anyen. Kisa pou m fè avè w. Djòl ou pou fèmen. Èske m pa di w konsa Ti Kalin nan Senmak. Djòl ou pou fèmen. Non ki istwa di m la pou w ap vin di m Ti Kalin nan Mibalè. Kote m di la. Senmak ok. E pa Senmak ou tande m di. Senmak Senmak Senmak. Ah tonè moute monchè. Senmak Senmak. Ou wè depi w fè m fache la ankò w ap fè chwa pou kont ou wi. Senmak. E Senmak m di. Wi tansyon m pa dakò tansyon touye w bonè konsa. Non moun ou nèvan monchè. Ou pa poko menm fout menm kòmanse menm tonè monchè. Ou kòmanse nève moun monchè. Ah ah. Chè oh tonè mesye. Ou konprann wi. Wi konprann. Pa fè flay ok. Ah wi wi. Ah men ok e Mibalè. Mibalè. Tout sa fò, ou sot lakay ou, ou konprann, ou wè mwen Jenny fè m fè kòlè maten an, m di m pap fè kòlè. M di w tou pre kay, fè m fè kòlè. Tou pre kay Gary Pierre Paul Charles la Mibalè. Se yon bèl kay la, wi Gary Pierre Paul Charles. Gary Pierre Paul Charles, wi. E pou l ka an plen è. Y ap brase? Y ap brase. Y ap brase. Valéry Numa li menm gon lòt bagay. Kanperen. Kanperen. Bon, y ap brase. Y ap brase? Non, li menm li gen otèl, li gen kay. Wi, wi, wè, wè. Valéry, ou konnen. Ou konprann, wè, Louko gen yon ti gwav. Non, e pa ti gwav. Sak Louko a, se pou yon lòt Louko. Ti gwav li ye piti. Ok, ti gwav, ti gwav, ti gwav. Louko e Gonayiv mwen ye. Wè, wè, wè. M gentan leve pye m la, m panse kòlè w pral fè m fè. Non, m pa pral fè kòlè, wè m ap relax avè w. Lè moun nan pran lay, fò l kanpe. Wè, egzakteman, m konprann. Talè w tande tansyon touye m. Tansyon touye m. Tansyon touye m. Bon! A, m gen fèy zanmann nan cho a menm. Wi, bon, mezanmi. Fèy la, m gen. Biti, ou, a bon, pa bay Joe Mekan nan? Oh! Ale la. Oh, oh! Kounye a w plis ou fè m fè kòlè ke w bay Joe Mekan. Bon, e pa fòt mwen non, papa. Ok, wè. Bon. Wi. This is very nice show, Haitian dance. The Sweet Paradise AD Company dance. The political beat and AD Navican dance me a done. Why is them a gunshot na batty boy move up Rasta? They kill them Babylon na black side days. Bumboclaat, marijuana lover thing, democracy the long side to be continue. Done. Yeah papa! Yeah! Men, wi kounya mezanmi se aktyalite a k pral antre la mezanmi. Non sa, e m pral, ou poko bay ti top 10 nan non? Aktyalite pou fin bay. Wè, konprann, wè! Yes papa! Sa k pase m la? Men aktyalite a papa, Roro Nelson maltrete, maltirize pa yon chofè kamyon papa. Bon! Ha ha ha! Biti ou te konn zen ou t ap kache l. Non, m konn zen an. Men m te konnen, m te konnen Roro Nelson se machin yo dwe frape. Egzakteman papa! Yo manyen manm Roro Nelson, nou pral konnen talè nan aktyalite a, sa k pral frenk gen nan mond lan. E pa Tyson ou te ye, Holyfield kraze djòl. Holyfield kraze djòl ou. Paske Tyson, Tyson fè nenpòt 20 an l ap domine bòks la. L ap domine bòks la. Holyfield baw baw. Baw. E fin avè l, wè, ou konprann wi. Fin granmoun oubyen fè bòks. Egzakteman, yo ou pral konnen. Djòl ou bay 2 bokit bave. Ou te konnen mazora, ou te vin vye. Ap vin tòde ponyèt, wi, ou konprann wè. Vin tòde ponyèt nèg ak wè pye poul, fè kaka. Egzakteman papa. A tout zong yo, wi. A tout zong. Wi. Sa k gen lemond pou nou jwenn la. E n ap jwenn li, wè. Aujourd'hui est jeudi. Vwala, wè. 6 daou. Wè. 2020. Penti a. Sur tissu. Wè. Moun yo pa tande byen bi di penti a. Sur tissu. Gade yon diksyon mezanmi. Again. Ou EFG ou kwè w ap ou kwè w ap chape? Again. Penti. Sur tissu. Vwala papa. Kibi. Pou kibi. Wè, plus de rien. Que de mal. Vwala. Ou li konn leson byen. Wi. Epi tèt de atribi. Qui a mangé le rat? Le rat, wi, wi, wi. La souris. Wi, la, non. Ou repete l, wi, e le chat, tande. E le chat, tande. Ah, eskize mwen, e le chat. Wè. Qui a mangé? Wi. Le rat. Le rat, wi. Le chat. Bon, le rat, se si son femèl, wi, wè. Se si se on mal. Si se on mal. Wi, si se on femèl, se larat, wi. Ou pa di larat, ti rat. Ti rat. Bon. Wè! E men ti Top 10 nan, nou konn bagay yo danje. Lè wikenn nou mal pou jwenn mwen nan lari. Kareman, wè. Sitou lè Top 10 nan. Wè. Bad, li ugly. Bad anything, papa. Ou konprann? Li wè l bad, li ugly. Wi. Moi, je rentre chez eux. Wè, vwala, papa, wè. Sitou si fen mwa, bon. Sa e fransè, piti. Wi, je rentre chez eux. Wi, nou men pou di moun yo sa, papa, chak fen mwa, madan Yves ap pran big up, wè. Wi, ou konprann? Lè konsa, ba l nimewo pou l rele w. Egzakteman, ou konprann, wi. Nimewo 007, sa fò m konnen ki mèt li. Kareman, ou konprann, wi. Nimewo Mazo a se 48 85 87 14, madan Yvon. Ban m bri. Ban m bri, madan Yvon. Men nimewo m, ban m bri. Wè, wi. Wi, 48 85 87 14, madan Yvon. Rele m si w kapab, m met nan bòl ou, m met nan fif ou. Wè. Oh! Wi, ou konprann, wi. Madan Yvon sou moun twòp, e poutèt sa m ba l nimewo menm pou l rele m. Wi. Ay, nimewo m li ye, wi. Oh, padon, padon. Ay, l ap toujou joure m, wi, menm. M pa t konnen mwen menm, wè. M panse nimewo pa m nan. Ou konprann, wi. Ok, pa gen pwoblèm. Bon. E jedi, 6 dawout 2020, demokrasi, men ti top 10 nan. Vwala! Sa fè nou pa p wè m nan lari. Wi, wi. 10 politisyen ki pa janm pase nan bakaloreya. Men ni papa, wè, ha! Sa se 10 politisyen k ap ouvè kò yo nan vil la la, yo nan palman, yo nan ministè, yo direktè jeneral, yo nan palè nasyonal, yo tout kote, y ap ouvè kò yo. Men yo gen de papye, wi. Yo gen de papye. E moun ki t al konpoze pou yo. Ah, ou konn bagay la, monchè. Rony Colin, tout lòt bagay. Bon, ou pa bezwen nan site non mwen. Sa m gen m prese konsa, papa. Bwè! Bon. Non, la. Wi, a tout foto, a tout kat idantite yo. Yes! Gwo cho sa, moun ki pral pote l la, Manbo Marijàn, Apollo Mechanic Service, Bruno Delivery Services, papa, Bruno mete bagay sou moun yo, biti kote krèm nèg lo, m pa tande nouvèl li, papa. Mwen ap kòmanse krèm nèg lo. Fè sa w fè. Krèm nèg lo. Wè, ou konprann, wi. Chris Laurent zanmi m. Epi pedale n ap pedale. Willy Dorval, machann tayè, epi depi w wè m ap pale de rad la, li pa lòt se Daddy Store, Konplèks Aris mezanmi, Petyonvil, debake, epi anlè a se pou Sabi Studio de Beauté, epi W Construction, Sabi Studio de Beauté, AK Lekòl Pwofesyonèl, di out pa di out, te mèt te gen siklòn, al aprann yon bagay nan Akam papa, wè. Akam. Wi, Akam. Degaje w aprann yon bagay, epi lè w ap sòti pou sòti bèl. Egzakteman. Pase krèm nèg lo sou ou. Wi. Al dòmi, santi bon, frechè. Wè. Epi al nan bal. Wi. Krèm nèg lo. Anfas Patni Dore, rele Akam nan 48 29 84 91, Malta Car Service papa, Global Agence de Voyage, paspò nan 15 a 22 jou nan pla men w. Mezanmi, kote papye ajan Malta Car la, mezanmi, e pa Malta Car, se Global Agence de Voyage. Rele kounya pou w ka jwenn yon paspò nan 15 a 22 jou, nan 34 15 34 71, epi krèm nèg lo, mezanmi. Epi, Berline Laurent chéri, men krèm nan. Wè. Wi. E fen mwa, m te di yo. Wi. Krèm nan ap disponib nan Ariz la. Nan Ariz la, papa. Ti kouzen ki demachè. Distribitè eksklizif, papa. Ti kouzen. Yes, papa. Epi depi w ap patinen nan mòn, pa gen lòt bagay, se sèks li ye. Men ni, papa. Wè. Ah, papa. Afè w tande fanm ap manje lajan w pou granmesi a, li nan tout famasi, boutik, baza, makèt, mande sèks nan, papa. Wè. Epi bwè grenn nan, 30 minit avan w monte, si le lidè pijon. Wè. Wi. Avan yè m wè chak yo, chak nèg yo, yo gon ti mennaj ki vin kote yo, chak genyen l nan men yo. Wè sèksi nan. Ni Ari Bazin. Wi, se sa, papa. E wi, ki gen sèksi nan men. Ou konn sa k bèl la, l gen 10 grenn ladan. Nèg yo ta achte l, yo separe l, kounye a se dan lavi chak a son kina. Chak a son kina. Chak a son kina, chak nèg. Carel Blin gen pa l tou. Carel, wi. Ari. Bon, Carel Blin ka gouye jan m wè l la. Li gouye. Depi w met flanman nan fann dèyè l, li gouye. Ay di flanman mòde pou l grenn li. Flanman mòde pou l grenn li. Egzakteman, wè. Wè. Paske l konn e tablo l ap fè. Egzakteman, papa. Pou l bezwen fè penti, on finish flanman chita. Men, papa, wè. Epi l voye penti. On finishing. Li pent, wi. Egzakteman, wè. Li pent. E sa, wè. Li tounen Picasso. Picasso. Yes, papa. Electro Solution. Chik lamòd maskilen epi ougan Rouzel Pierre. Rele ougan Rouzel. Nan 215 954 60 50. Woulib Taxi, mezanmi, se tankou Uber nan lakou Etazini, tout kote w prale, rele Woulib, DJ June 16, Entreprise Guerrier, y ap kraze, n ap konstwi. Jackson Beloni. Bienvenue Auto Parts, Autotech Repair, Rendez-vous 33, epi Brico Local, n achte zouti, nou vann zouti, nou repare zouti, epi dimanch la, soup la ap rekòmanse nan Goose Bar, depi l fè 7 è di maten, debake nan Goose Bar, al bwè soup joumou. Jis kounye a m gon rès chicken, wi. Egzakteman. Curry chicken yè swa, nan mèkredi a. E sa papa. Epi sa k bèl a Goose Bar, lè ou fin bon soup la, ou gon seri de ti pen tranche yo ba ou, w ap pran soup ou, w ap manje bon bagay se mesye. Men yo di m patnè a dwe 2 soup lòt bò a, m pa kwè l ap vini non. E patnè djòl domino a wi, kòman l rele ankò? Jidjan! Jidjan. Jidjan djòl domino. Al peye soup ou dwe Goose Bar papa. N ap fout pran poz la, n ap tounen. Kot sa pou nèg a met non sou kaye a la? Ou konprann wi, wi, men e nèg la k fè l sa tou wi. Nèg la fin di l ap peye soup la pou li, l sove. Ah, Ricky jis sa k gen fo pye a. Wè, ti grangou sa. Wè. Wi. 50 an. 50 an, papa, wè. Kyèt! 50 an, ay Titanic? Oh, m fini, m pa konn anyen mwen menm, wè. M four wheel drive mwen menm. Kite m jwi lavi m, wè. Chofè Seat, ou manje anpil vre. Ou manje anpil. Ay kot manman w pran? Wè, papa, wè, wè, wè. Timoun manje yon bòl spaghetti. Li manje tankou yon sandwich. Wè, li manje tankou yon vach. Sara menm nan manje tankou yon kodenn, wè, wi. Kodenn. Yo di m Sara renmen po patat, wi, wi, wi. E pa po patat, non. Sa pa vle di l se yon manman kochòn, non. M just di sa, wi. Kodenn. Wi, wi. Kodenn, ou menm afè djòl ou menm. On pès bannann ki nan djòl. Ou pa lache l menm. Wè, wè. Biti di m konsa, Sara pran yon fyèv nan men l. Pou wè anba kou Sara. Non, se lè grimèl malad nan men w. Pou wè jan grimèl pè mizè. Men papa, Sara gentan tankou Jera Goug, wi. Wi. Men papa, wè. Pou wè grimèl nan mizè. Wi. E lè sa pou wè si w gen bèl fanm. Kareman, papa. Ou gen pou ou gade, w ap gade Sara. W ap wè anba kou l gentan gen majolenn, wi. Èske w konn majolèn kodenn yo? E pa pou kodenn, monchè. Pa pou kodenn. Èske w wè kote ti.